Jodi a se yon plezi pou m vin prezante nou ti videyo sa, nou vin pataje kèk enfòmasyon ansanm avè nou. Paske nou konnen gen, nou konnen pou nou pèdi prezidan nou ki se premye sitwayen peyi a, ebyen, jounen jodi a nou vin pataje kèk enfòmasyon ansanm avè nou, sa vle di ke pa bliye nou menm nou se zye w avèk zòrèy nou pou nou ka, n ap toujou vin fè w tande bagay la jan l ye a, pou nou ka pa nan voye moute nou menm. Avan nou antre nan enfòmasyon an, ban m pran yon ti poz pou m kapab salye nou tout moun, tout fanatik k ap swiv Miguel Jean Baptiste la. Nou salye nou tout, mwen salye nou, ke m swete nou tout byen, malgre tribilasyon, malgre difikilte, malgre tout sa k ap pase nan peyi, tout move nouvèl, men m swete nou tout byen. Ebyen, m ap mande nou, avan nou ale, pa bliye abòne avèk paj la, pa bliye kite yon like epi pataje l tou, se jis pou nou kapab ede nou avanse avèk travay ke n ap fè a. Ebyen, m konnen anpil moun la ki tande pale de Stanley Lucas. Ebyen, Stanley Lucas li menm ki se bra dwat prezidan Jovenel Moïse, anpil moun te konnen, e se yon nèg tou ki yon nèg gran chif, yon nèg entèlektyèl, se yon nèg tou ki pa nèg ki pa nan rans avèk chif li yo. Se sa ke yo rele l nèg chif la. Ebyen se nèg lè w tande l ap bay miltiplikasyon, lè l ap souman, bagay yo konn vrèman egzajere. Ebyen nou vin fè w tande vwa misye kòman l ap esplike kòman ankèt la dwe fèt, kòman l dwe kòmanse, epi pou jis pou kapab prezidan an kapab jwenn jistis li, e ki sa l te pale tou, e ki enfòmasyon ke l pote. N ap mande w pran san w pou w kapab tande videyo a de kòmansman jiska lafen, paske nou menm nou pa vin voye moute, nou vin fè w tande bagay la jan l ye a. Sa vle di ke se yon fason, sa vle di ke pou n kapab gen konprann nan sa ke y ap di a. Men, pou mwen menm, opinyon pa m, sa k pase a, se kontinite koudeta 7 fevriye a. 7 fevriye a, yo te dwe pran Jovenel kòm prezidan, mennen l Taba, sa yo te planifye a, epi lè l rive Taba pou yo te touye l. Sa pa t mache. Gen de moun, yo te tèlman konnen sa yo fè a byen, lè moun te vle pale de sa, yo t ap pale moun, yo t ap pase moun nan betiz. Yo di, a, pa t gen koudeta vrèman. Epi koulye a, y al rekalibre koudeta a. Fwa sa a, koudeta ki kòmanse la a, li gen 4 faz. Ou menm pèp, ou dwe konnen 4 faz koudeta k ap fèt la a. Premye faz la gentan fèt, yo touye prezidan an. Dezyèm faz la, yo pral eseye antre nan palè nasyonal pou yo ka pran pouvwa a, moun ki fè koudeta yo. Twazyèm faz la, bloke ankèt pou ankèt sou lanmò prezidan an pa fèt, pou ou menm kòm pèp ou pa wè klèman ki touye ki moun ki touye prezidan an. Epi katriyèm faz la, retounen avèk sistèm nan an fòs, retounen a kontra yo ke prezidan an te anile, revoke, remete tout afè an plas epi vin ranfòse sistèm nan, non sèlman kenbe apartheid ekonomik lan, vin avèk yon apartheid politik. Se yon koudeta an 4 faz. Touye prezidan an, pote boure nan palè nasyonal, bloke ankèt la pou nou pa wè klèman kiyès ki touye prezidan an, epi retounen sistèm nan nan plas yo, tout ti kontra retounen, tout afè nèg yo retounen. Men fwa sa a, anplis de apartheid ekonomik lan, yo pral ba w apartheid politik. Donk, pa rapò a koudeta sa a, ki se yon koudeta ki planifye an 4 faz, e kisa ki konpozant koudeta a? Pou al pran 28 ansyen militè asasen an Kolonbi pou vin mennen an Ayiti, pou yo la sou teren an depi tan sa a, pou yo vin fè asasina prezidan, e pa nenpòt ki moun nan peyi a ki ka fè l. Yon operasyon konsa dwe koute ant 30 e 40 milyon dola ameriken pou fè yon operasyon konsa. Pa gen 3 moun nan peyi a ki gen kalite lajan sa yo. Se pou sa, wè, ou menm pèp ayisyen, nan cheche jistis lan, fò w pa kite okenn pyebwa anpeche w wè forè a. Gen de nèg k ap vin pale w de sesi, de sela pou anpeche w wè tout tablo a. Premye pati nan tablo a pou w gade, nèg yo al pran 28 ansyen sòlda asasen an Kolonbi, yo mennen andedan peyi a avèk 2 Ayisyen ameriken ki avèk yo. On operasyon konsa koute ant 30 e 40 milyon dola ameriken. Pa gen plis ke 3 moun nan peyi a ki gen kalite kòb sa a pou fè on operasyon konsa. Sa se premye bagay ke w dwe konnen. E sa k pi rèd la, 2 Ayisyen ameriken yo ki t ap akonpaye nèg yo, tout moun konnen nan peyi a pou ki oligak yo ta, 2 Ayisyen ameriken sa yo t ap travay. Sa se premye bagay ke w dwe konnen an. Fò w pa bliye ke peyi Kolonbi gentan mete yon komisyon dankèt. Prezidan peyi Kolonbi a, Ivan Duque, li mete yon komisyon dankèt. Komisyon dankèt la genyen ladan l yon kolonèl avèk 2 anketè nan stil komisè gouvènman lakay nou. Nèg yo gentan idantifye 4 konpayi an Kolonbi ki t ap rekrite nèg yo. E daprè enfòmasyon ki sòti nan jounal Kolonbi, objektif nèg yo se te pou rekrite 200 moun. Men finalman se 28 ke yo rekrite, 26 ou 28 ke yo rekrite. Fò pa bliye, lè ankèt ap fèt, done ap evolye e done yo ka chanje pandan ankèt la ap evolye. Li gen dwa 26, li tounen 28, li gen dwa plis pi devan. Pa kite moun vire zòrèy ou, vire tèt ou sou ti detay konsa pou pa gade gwo foto a. Donk 4 konpayi sa yo ki te rekrite nèg yo, yo konekte avèk yon konpayi Miami ki rele CTULCC. Sa vle di ke ou kòmanse konstwi twal darenye a, kòman l te òganize. Donk, semèn pwochèn, gouvènman kolonbyen an pral bay non konpayi sa yo. Donk, bagay ka pral enpòtan pou gouvènman kolonbyen an gade, kòb ke konpayi sa yo te resevwa, ki moun ki voye l? Se yon bagay ki fasil, paske nan sistèm bankè entènasyonal la, li gen tras, yo rele sa accounting forensics. Se lè w ap chèche anprent finansye. W ap chèche tout ti fil finansye yo, kote kòb la sòti pou l te rive a, kiyès ki voye l. N a pral oblije gade sa, anketè kolonbyen, anketè ayisyen, anketè ameriken, anketè Nasyonzini. E si nèg yo konprann yo ka kouri antre nan palè nasyonal pou al antere ankèt la, yo twonpe yo. E pou sa yo prese wi, yo bezwen kouri antre nan palè nasyonal. Donk, dezyèm bagay ou pral gade, anplis de sa m sot di la, èske gen konplisite anndan fòs de sekirite peyi a? ISGPN, lapolis, ou pral gade. E gon seri de bagay ou pral gade. E nimewo telefòn e tout moun sa yo. Ki apèl ke yo te fè pandan 2 mwa ki sot pase la? Ki moun ki rele yo? Ki moun yo rele? Nan jou swa e operasyon an pral fèt, kiyès ki resevwa ki apèl e ki moun ke yo menm yo rele? Ou pral gade sa a. E donk ou pral gade ki konplisite ki gen andedan e fòs sekirite nan lapolis e nan USGPN. Ou pral gade tou chèf katèl dwòg yo. Paske prezidan an te kanpe anfas yo. Se pa sèlman gwo oligak non, chèf katèl dwòg yo ki te gen pwoblèm. E, byen antandi, katriyèm konpozant koudeta sa a, se kowalisyon politik sistèm nan. Paske sistèm nan gen yon kowalisyon politik pou l monte, pou l pran pouvwa a, pou ke ankèt pa fèt, pou ke kontra yo vin retabli. Donk fò w analize konpozant politik koudeta a. Wè. Sa vle di lè w ap analize, w ap analize konpozant koudeta a, ou pral analize ki moun ki gen mwayen pou te finanse operasyon sa a, ou pral gade ki konplisite ke yo gen anndan fòs sekirite peyi a, ou pral gade ki chèf katèl dwòg ki patisipe ladan l, e ou pral gade konpozant politik kowalisyon ki fè koudeta a. Koulye a, an matyè dankèt, premye bagay k pral enpòtan, se òganizasyon ankèt asasina prezidan an. Nan òganizasyon ankèt asasina prezidan an, fòk li santralize. Oke? Ou pa ka kite chak ti enstitisyon ap fè pa yo, epi gen nèg politik pa dèyè k ap manipile. Ou pa ka fè bagay konsa. Premye minis ki la a, fòk li santralize ankèt sou asasina prezidan an. Gen 2 opsyon. Premye opsyon an, Premye minis lan ak kabinè ministeryèl la nonmen yon minis delege chaje de lankèt sur l'assassinat du président de la République. Minis sa a, ou ba l pouvwa pou l antre nan DCPJ, pou l antre nan Enspeksyon Jeneral Lapolis, pou l antre nan USGPN, pou l antre nan Bank Nasyonal la pou wè tout tranzaksyon finansye ki fèt, antre anndan biwo komisè gouvènman, kèlkeswa kote l bezwen antre a, moun sa a gen otorite pou l antre. E depi yon moun kanpe anfas ap vin fè dilatwa ou manipilasyon de lenfòmasyon, swa yo mete w an disponibilite oubyen yo revoke w. Pase pa dwe gen blokaj nan ankèt la. E se yon ankèt ki pa dwe depase 4 semèn. Donk, Premye minis lan, fò l deside kisa l ap chwazi. Èske l ap mete yon komisyon dankèt ki gen 2 moun ki gen otorite pou sa, oubyen èske l ap mete yon minis delege chaje de lankèt sur l'assassinat du président de la République. Non sèlman moun sa a ap gen otorite pou l antre nan tout enstitisyon peyi a pou l chèche enfòmasyon e jwenn tout prèv ki moun ki touye prezidan an, men se moun sa a tou ka pral an rapò avèk anketè Kolonbi, anketè Nasyonzini e anketè ameriken. Donk, se premye bagay la, se òganizasyon de l'enquête du président. Ou pa ka kite komisè gouvènman ap fè ti bagay li sou kote, epi li tounen yon bagay kòmsi nèg k ap fè cho sou rezo sosyo, oubyen jij de pè k ap rele yon jounalis. Tout sa e manipilasyon politik ke yo ye. Oubyen ou bezwen yon seri de bagay nan lapolis, ou pa ka jwenn yo, epi gen retansyon de enfòmasyon. Li pa ka konsa. Oubyen ou bezwen bagay nan USGPN, ou pa ka jwenn yo. Jodi a li klè, fò ke gon òganizasyon de l'enquête sur l'assassinat du président. Donk, se sa premye minis lan, li nonmen yon komisyon dankèt ki gen 2 moun, oubyen l nonmen yon minis delege an chaj de lankèt avèk yon delè ki pa depase yon mwa pou nou jwenn tout moun ki touye prezidan an. E moun ki touye prezidan yo, yo fè pati de 4 konpozant. Premye konpozant lan, mwen te di w talè a, moun ki gen mwayen, gwo kòb, gwo mwayen nan men yo pou finanse operasyon an. Moun ki konplis anndan fòs de sekirite yo, chèf katèl dwòg ki patisipe ladan l lan, epi kowalisyon politik lè yo fin fè krim nan pou yo kouri pote boure nan Palè Nasyonal pou y al pran pouvwa a san eleksyon, san vòt pèp la. Donk, premye bagay la, se santralizasyon de lankèt. Koulye a, gon bagay, gon seri de eleman ke nou oblije jwenn byen vit pou nou jwenn kiyès ki touye prezidan an. E premye bagay la, Ki apèl telefonik sou telefòn li ke prezidan li menm fè ant minui edmi e 3 zè di maten? Se sa k pral pèmèt nou wè ki dènye apèl prezidan an fè, l ap pèmèt nou wè a ki lè plizoumwen l mouri. Donk sou telefòn prezidan an, fò n rele Digicel pou Digicel ban nou tout apèl ke prezidan an fè de minui edmi a 3 zè di maten. E tout apèl ke li menm li resevwa de minui edmi a 3 zè di maten. Yo rele sa, nan langaj teknik an anglè, ou pral etabli sa yo rele timeline. Sa vle di yon kwonoloji. Donk, tout eleman sa yo pral pèmèt anketè yo wè klè. Donk, premye bagay la, se telefòn prezidan an. Ki moun li rele ant minui edmi a 3 zè di maten? E ki moun ki rele li ant minui edmi a 3 zè di maten? Donk, la pral kòmanse bon yon foto de sa k pase a. Dezyèm bagay la, ke w pral gade a, fòs de sekirite ki responsab Palè Nasyonal e kòmandman polis lan, telefòn ke yo genyen yo, ki apèl ke yo fè ant minui edmi a 3 zè di maten e ki apèl ke yo resevwa ant minui edmi a 3 zè di maten. Digicel, e tout fòn, nimewo telefòn, e de kòmandan palè, kòmandman lapolis, e ou gen nimewo telefòn sa yo, so fasil pou Digicel bay anketè k ap fè ankèt sou krim asasina prezidan an. E twazyèm bagay ke w pral gade, mèsenè yo. Mèsenè ki antre kay prezidan an, yo te gen telefòn. Menm si yo pa gen telefòn, paske ou menm kòm oditè ki nan pwovens, gen de bagay teknik ke w gen dwa konnen ke w pa konnen. Si w pa konnen, m ap tou eksplike w yo. Ann di ke w gen yon telefòn nan men w, oke? Ou fè yon apèl telefonik. Poto nan zòn nan ap bay tout apèl ki fèt nan zòn kay prezidan an ant minui edmi e 3 zè di maten. Donk konpayi telefòn Digicel ak Comcel, poto ki kouvri zòn prezidan an, y ap jwenn tout apèl ki fèt ant minui edmi e 3 zè di maten. Tout apèl ki fèt ant 1 è e 2 zè sispèk. Fò w gade kiyès yo ye. Ki moun ki te gen telefòn sa a? Ki apèl ke yo fè? Ki apèl ke yo resevwa? Donk, nan zòn kote k gen poto elektrik sa a, konpayi Digicel pral gade tout apèl telefonik. Mèsenè yo te gen telefòn. Ayisyen ameriken an ki patisipe nan, 2 Ayisyen ameriken ki patisipe nan touye prezidan an avèk 26 ou 28 mèsenè yo, yo gen telefòn. Kiyès yo te rele ant inè, ant minui edmi e 3 zè di maten? E kiyès ki rele yo? Digicel dwe bay sa rapidman. Pa gen sekrè deta ladan l, pa gen kache peche, pa gen anyen. E lòt mèsenè yo, èske yo te gen telefòn nan men yo? Ou pral dekouvri sa. E kiyès yo te rele? Ant minui edmi e 3 zè di maten. Ki apèl ki fèt nan zòn nan an jeneral ant minui edmi e 3 zè di maten? E moun sa yo ki nan zòn nan, ke poto Digicel e Comcel ki nan zòn nan, Non sèlman y ap ba w ki moun ki fè apèl, men ki moun ki rele yo tou. Fò w jwenn enfòmasyon an.